Bonjou, bonswa. Astronomi Lakay Broadcasting. Pwoteje tèt nou, rete lakay nou, pou nou pa pran maladi kovid 19 la, pou nou pa transmèt li tou. N ap eseye akonpanye nou nan Astronomi Lakay Broadcasting ap pale de astronomi. Jodi a, nou pral pale de ekstraterès. Papa, il y a un extraterrestre qui demande pour toi. Quoi? Un extraterrestre qui demande pour toi. Ah! Pendant que je parle de parler d'extraterrestre, et puis un extraterrestre demande pour moi? Bah ouais. Tu l'as vu? Oui, il est tout vert. Ah! Tout vert? Où est-ce qu'il est? Devant là? Oui. Il t'a dit d'où il vient, de quelle planète il vient? Il vient de la galaxie d'Andromède, c'est un blarb. De comment? Blarb. Blarb, de la galaxie d'Andromède. Mais il vient de très loin. La galaxie d'Andromède est très, très, très éloignée par rapport à la Terre. Bon, en tout cas, c'est la plus grande galaxie de notre secteur qui est plus proche de nous. C'est très loin. Bon. Ça, c'est une blague, papa. Wow, c'est une blague. Ah, tu veux, elle veut blaguer. Bon, ça, c'est très bien. Bien, pourquoi? Bon, ben, il faut blaguer pour se déstresser. Bien qu'aujourd'hui, nous allons parler, tu sais, des extraterrestres à nos auditeurs et téléspectateurs, youtubeurs, tout le monde. On va parler des extraterrestres aujourd'hui, justement. C'est comme, c'est concept qui n'existe pas. Bon, c'est vrai. En réalité, il n'y a pas d'évidence d'existence d'extraterrestres. On ne peut pas dire que ça existe, on ne peut pas dire que ça n'existe pas. Alors, en science, bien entendu, il n'y a pas que la science, il y a la religion, l'ésotérisme, des tas de choses comme ça, l'ufologie, et cetera. Mais en science, on ne sait pas. Et comme la science est un processus, on cherche. Donc, on peut faire des théories, on peut essayer de se baser sur quelques faits scientifiques pour savoir effectivement si les extraterrestres existent. Vous savez que lorsqu'on parle d'extraterrestres, ça ne veut pas dire les gens verts, comme Princesse vient de l'annoncer, qui demandent pour moi. Bon, c'était une blague. Il peut s'agir aussi d'êtres unicellulaires. Il peut s'agir de bactéries aussi. Donc, la recherche de la vie, on peut le faire aussi sur d'autres planètes, comme par exemple actuellement sur Mars. Ils sont en train de faire des recherches de fossiles de bactéries passées parce qu'il y a des évidences que autrefois, dans les ères géologiques passées de Mars, il y avait de l'eau sur la planète, un facteur important pour la vie. Donc, est-ce qu'il y aurait eu la vie? On recherche des fossiles de vie passée parce que c'est sûr qu'actuellement, on n'en a pas trouvé. Les rovers sur Mars fouillent, font des recherches géologiques pour savoir si on a pu retrouver des fossiles dans le passé. Mais actuellement, il n'y a pas de vie. Donc, ce serait une forme de vie extraterrestre, unicellulaire, forme fossilisée. Mais il y a aussi la recherche de vie, de civilisation beaucoup plus avancée, de vie intelligente. Est-ce que ces personnes, alors pas des personnes, alors ces extraterrestres intelligents existent? Est-ce qu'ils ont pu essayer d'entrer en communication avec nous? En fait, jusqu'à présent, nous n'avons pas d'évidence que c'est... Bon, bien entendu, il y a des actualités fantaisistes, des bugs sur Internet, comme on dit ça. Mais on n'en a aucune preuve. Mais scientifiquement, il y a une équation particulière. Si je vais vous essayer de vous en parler, c'est ce qu'on appelle l'équation de Drake. Frank Drake, établie depuis 1961, qui parle de cette histoire de recherche de vie extraterrestre intelligente. Bon, bien entendu, gen anpil diskisyon ladan, gen moun ki panse ke, anpil syantifik panse ke se yon kesyon de opinyon, asonpsyon, pèsepsyon. Mais ce qu'il y a de particulier dans cette équation, c'est que Lorsqu'on analyse les différents facteurs de cette équation, on se rend compte qu'on peut faire des analyses assez profondes pour chaque catégorie de recherche qu'on fait. C'est de ça surtout que on va essayer de parler aujourd'hui, de cette fameuse équation de Drake. Zanmi k ap tande m nan Astronomi Lakay Broadcasting. Bon, nou an fanmi, nou lakay nou, n ap swiv. M t ap pale de ekstraterès, patikilyèman rechèch d'extraterrestres intelligents. M t ap pale de ekwasyon de Drake. Se yon gran syantifik ki te etabli ekwasyon sa a nan ane 61, 1961 anviwon. Pandan ke kèlke reyinyon, bon, kèlke gwo tèt te nan reyinyon, bon, yo pa t anpil, yon douzèn apeprè, t ap reflechi sou bagay sa a. Drake te, bon, te etabli ekwasyon sa a, e se sitou sibdivizyon ekwasyon sa a ki pral pèmèt nou konprann yon gran avèk yon kesyon difisil ke nou fè avèk yon ekstraterès pou nou etabli l an ti mòso pou nou wè kijan nou te ka abòde kesyon de manyè syantifik e separeman an peti mòso. Li kòmanse pa di nou ke pou nou sa konnen ki kantite sivilizasyon ekstraterès entelijan kapab de kominike ki egziste aktyèlman nan galaksi nou an, fò n ta kòmanse pa konnen, pa egzanp, to de fòmasyon stelè la. Sa vle di ke nan galaksi a, ki kantite etwal k ap fòme pa ane, pa egzanp? Bon, yo etabli ke selon, paske aktyèlman yo fè anpil evalyasyon, anviwon 10 etwal pa an ka kreye, bon, se yon chif ki ka varye, men chif li rezonab ke nou di ke 10 etwal pa ane ap fèt nan galaksi nou an, si n ap konsidere mwayèn de vi ke galaksi an genyen. E gen yon faktè nan ekwasyon an ke nou ka wè, ki se fraksyon etwal avèk sistèm planetè. Paske etwal ap kreye, se vre, men fò gen planèt pou ka gen yon vi, dimwen jan nou rekonèt vi pa nou sou latè. Donk, fòk nou genyen fraksyon etwal avèk sistèm planetè. Paske tout etwal yo fòme, prèske yo sanble ke yo fòme avèk yon sistèm planetè. Men sa ka genyen tou ki pa gen yon sistèm planetè ki plizoumwen akseptab selon kritè ke nou gen. Bon, nou fè bagay yo pa konparezon avèk sistèm pa nou an, paske se sèl egzanp ke nou genyen de yon sistèm ki gen vi jiska prezan. Lòt faktè ki nan ekwasyon an, se nonb planèt ki abitab nan sistèm planetè. Nou konprann? Nou wè premyèman, nou gen to de fòmasyon stelè la, etwal k ap fòme yo. Answit, etwal la fòme, fò l gen kapasite pou l gen yon sistèm planetè. E lè menm lè planèt la kreye, se pa tout planèt ki ka gen vi pa rapò a jan de vi ke nou gen sou tè la. Se konparezon sa ke nou gen. Fòk planèt la nan yon zòn yo rele zòn abitab nan sistèm solè, sistèm stelè pa li a. Sa vle di ke plan etwal yo, nou konnen gen diferan kategori detwal. Gen etwal, pa egzanp, de tip O, de tip B, de tip A, etsetera, jiskaske nou rive nan tip M, e menm gen lòt tit ankò, ki otomatikman nou te kòmanse avèk O, B, se etwal ki sanse pi cho yo. Donk, tanperati etwal la fè ke zòn dabitabilite, zòn kote tanperati la plizoumwen ka pèmèt nou gen vi a, gen tandans ka elwanye l de etwal la, zòn de planèt abitab la. Donk, gen planèt ki andedan zòn abitab la, gen planèt ki pi avan zòn abitab la, donk li pa ka abitab ankò, gen ki andeyò de zòn abitab la, donk ka cho, twò cho, tanperati ideyal oubyen tanperati twò frèt. Kankou lè nou pran sistèm pa nou an, sistèm solè pa nou an, nou gen zòn abitab la ki etabli li pratikman antre Venus e Mars. Donk, nou konprann byen ke Latè byen chita nan pozisyon zòn abitab la. Venus te ka yon planèt abitab. Bon, men malerezman, li gen dòt kondisyon tèl ke efè de sè, anbalman efè de sè ki di a atmosfè trè epès an gaz karbonik li a ki rann ke l pa abitab. Nou gen Mars ki te ka abitab, an ti kote tanperati, men malerezman, li gen pwoblèm kòti atmosfè li pa ase dans, epi osi pa gen yon chan mayetik kapab de evite ke seri de partikil solè, partikil yonik solè, partikil, alò, van solè menm atenn sifas planèt Tè la. Donk, seri de radyasyon ki anpeche ke lavi te ka devlope sou Mars. E dayè, presyon atmosferik la fè ke dlo, menm si li te la lontan, pa ka mentni a la sifas, jan li te ka ye lontan, ki fè ke Mars pa ka sipòte lavi. Men, si w te pran Mars, w mete l nan pozisyon Venus, an tèm de òbit, pwobableman te ka gen plis posiblite. Bon, de tout fason, rechèch ap fèt depi la sonde atterisseur Viking jiskaske rover yo, bon, trè byento gen rover 2020 ki prale sou Mars, ki ka bay backup a rover aktyèl yo, Curiosity et autres, ka pral konnen, fè rechèch jewolojik, rechèch fosil pou nou konnen si otrefwa te gen vi. Donk, pwen sa esansyèl nan ekwasyon de Drake la, se pwen pou nou konnen ki nonb de planèt abitab, non, ki planèt ki abitab, ki nan sistèm planetè la, sa vle di ki nan zòn abitabilite a pa rapò a tanperati la, patikilyèman, gen lòt faktè osi. Men gen pa ke la tanperati, men gen lòt faktè. Nan zòn abitab la, yo gen etann li ankò bokou pli lwen. Gen zòn abitab la nan etwal la, zòn stelè a, abitabilite a, men osi nan galaksi a tou gen sa yo rele yon zòn abitab galaktik. Paske si sitou pou yon sistèm stelè avèk tout etwal li, bagay sa yo, ki twò pwòch de sant galaktik la, donk la gen ekspoze a bokou plis de radyasyon e bokou plis d'efè nosif, tandi ke si l plis elwanye, donk l ap gen mwens chans pou l rete nan yon zòn de kote ka gen eleman ki bokou plis enpòtan pou lavi, tèlke les éléments lourds, le fer et d'autres éléments nou konnen ki esansyèl pou lavi. Donk, menm nan galaksi a, gen yon zòn d'abitabilite. Donk, yon zòn d'abitabilite stelè, gen yon zòn d'abitabilite galaktik. E tou sa, li trè enpòtan pou nou konprann. Nan ekwasyon tou, gen lòt faktè. Tankou nou ka wè sou imaj ekwasyon de Drake la, ki pral pèmèt ou konprann gen lòt bagay pou nou pran an kont. Pa egzanp, ki fraksyon de planèt ki abitab, tankou jan nou sot wè la, men ki gen emèjans de vi. Paske sa ka rive ke tout sa m sot di nou an etabli vrèman, men poutan, pa gen emèjans de vi. Pou n konprann emèjans de vi an trè byen, fò nou etidye anpil aspè molekilè de lavi. Lavi derape apati de molekil de baz ki pral etabli les acides aminés. Bon, nan eksperyans ki arive, gen yon eksperyans ki trè popilè. Se yon eksperyans yo rele eksperyans de Urey-Miller, ki pral pèmèt ke yo etabli yon soup primitif de manyè atifisyèl, paske otrefwa Latè te gen yon soup primitif a la sifas konstitiye de kèlke eleman de baz, tèlke metàn, amonyak, gaz karbonik, epi vapè dlo. Yo pran soup primitif la nan laboratwa, yo mete yon kote ki fème, epi yo mete enèji ladan li. Bon, chòk elektrik. Bon, se vre ke dan la reyalite, enèji sa ka otre choz, tèlke enèji stelè, enèji solè dirèkteman, oubyen dè zond de chòk stelè ki arive frape sou sifas planèt la. E lè yo, men sepandan, lè nou fè l nan laboratwa, eksperyans ki repetab, paske pa bliye ke nou sòm an syans, lè w fè jan d'eksperyans sa yo, kondisyon d'eksperyans sa yo repete, ou jwenn menm rezilta yo, yo arive a jwenn dè asid amine esansyèl pou lavi. E kèlke ane pli ta, sifi ke w ba l tan kil fo a, dè milyon dane, ou gen dè nikleyotid ki pral parèt esansyèl osi pou dè molekil denfòmasyon byolojik, ADN, ARN. Donk, tout sa, dè blòk de lavi aparèt. Donk, gen prèske 1500 gwoup dòganik ki ka parèt nan sistèm sa, nan sistèm byolojik terès la, apati de 50 blòk menm d'asid amine, de baz nikleyotidik. E de la, ou ka gon chemen evolitif ki ka abouti a la vi e menm a yon vi entelijant. E se si ke sou latè n abouti a Homo sapiens. Nou menm. Donk, Se youn nan teyori ki eksplike e apati de eksperyans laboratwa. Omwen yo kòmanse sistèm nan, men bon, byen antandi, èske se sa ki abouti a nou menm? Bon, se difisil a di, men se an syans, pa gen evidans a 100%, men omwen gen kèk eleman, e se apati de ekwasyon de Dweck lan, gen yon seri de eleman toujou ke n ap kontinye etidye. Mentnan, apati de la ke lavi parèt, lavi evolye, kòman lavi a fè vin entelijan? Bon, levolisyon ka pral pèmèt ke sèvo devlope plis. E lòske sèvo devlope plis, ou pral kòmanse etabli de sivilizasyon. Mentnan, an tèm de sivilizasyon, èske sivilizasyon ka dire ase lontan san ke l pa detwi tèt li, paske se yon lòt posibilite ankò pou gen otodestriksyon, pou ke li devlope tèt li, pou ke li arive gen teknoloji sifizant pou ke li antre an kominikasyon. Bon, nou menm sou latè, bon, genyen de sond, non sèlman ki deplase, ki ale dan lespas, ke les sondes voyageurs et les sondes pionnières patikilyèman, ki dayè, kat sond sa yo ap kite sistèm solè la avèk de mesaj abò. O ka ou ta gon rankont, bon, byen antandi, y ap pral pran dè milye dane avan ke yo arive atenn sistèm planetè ki pi pre nou an, kote pa menm gen evidans menm ke gen emèjans de vi. Bon, bò dè milyon dane. Men nou itilize osi dè metòd de radyo. Bon, radyo astronomi, patikilyèman, gon eksperyans yo rele SETI, ki lanse, bon, se toujou menm gwoup moun yo, Carl Sagan, Drake, Frank Drake, e dòt syantifik ankò, ki lanse de mesaj dan le syèl, dan lespwa ke petèt yon sivilizasyon ka rekeyi l, paske sa pa fè two lontan dayè, an deyò de la radyo astronomi, ke lèzòm kòmanse itilize teknoloji radyo a. E a chak segonn, tout emisyon radyo ke nou te fè depi nan premye esè radyo jiska mentnan, y ap deplase ankò bokou pli lwen a la vitès de la limyè dan lè galaksi, alò pa dè galaksi, di, dan dè zetwal bokou pli elwanye. Donk, posibilite ke pou yo atenn dè sistèm planetè abitab, sa vle di nan zòn kote abite, avèk yon vi, emèjans de vi, anplis yon vi ki evolye vè lentèlijans avèk yon teknoloji sifizant. Donk, se tout sa ke ekwasyon de Drake la pèmèt nou analize mòso pa mòso detay ki genyen pou ke nou ka arive konprann ou ki bò omwen pou nou ta chèche e kòman yon vi entelijan ka ye. Bon, se de sa sitou ke m te vle pale nou jodi a, de rechèch de vi entelijan, bon, nou ka eseye konprann sa apati de ekwasyon de Drake la. Bon, il est vrai ke nou eseye, gen yo eseye osi modènize ekwasyon an, paske gen seri de bagay ki vin bokou plis evidan, patikilyèman nou gen egzoplanèt yo ki ti konfime, paske si yo ke a lepòk de Drake, bon, se te toujou ankò de teyori, men gen seri de bagay ki kòmanse konfime deja, des egzoplanèt, yo kòmanse dayè dekouvè des egzoplanèt, yo ti telurik, telurik, sa vle di ke la wòch, menm jan ak tè a, ki nan zòn abitab yo. Donk, men pa kont, gen seri de eleman jiska prezan ke poko ka vrèman konfime. An tèm de biyoloji, yo dekouvri de molekil ke yo retwouve nan vivan osi, men yo retwouve yo sur des molécules, sur des astres dans l'espace, patikilyèman des astéroïdes, des comètes. Bon, gras sitou a, bon, se peu d'échantillons, c'est vrai, men patikilyèman a etid ke yo fè de spectre, c'est-à-dire la spectroscopie même de ces éléments, yo arive konfime la présence de quelques molécules assez complexes organiques sur d'autres corps dans l'espace. Bien entendu, etid egzoplanèt yo, lè ke yo pral arive etidye patikilyèman atmosfè egzoplanèt yo atravè limyè k ap filtre vè nou menm, e ke spektroskopi pral pèmèt nou analize atmosfè egzoplanèt yo, n ap gen plis detay sou zafè astwobiyoloji, egzobiyoloji, nan egzoplanèt sa yo. Donk, tout bagay sa yo se pasyonan. Se de sa ke m te vle pale nou sitou jodi a. Bon, m te kòmanse pale nou de sa, bon, prensès ki avèk mwen, ta konnen se lakay mwen m ye, m ap prepare emisyon sa, pandan fò nou rete lakay nou tou. Te pral pale nou de zafè ekstraterès ki nou poko de, bon, la, c'est une blague. Mais la réalité, bon, on fait des films, mais la réalité paraît aucune confirmation ke ekstraterès egziste. Bon, fim yo se enteresan, de science-fiction ki baze sou des faits scientifiques, men ekstraterès, de manière scientifique, yo poko pwouve, men n ap chèche toujou dans la science. Merci beaucoup. Non pa m se Doktè Wools Narcisse, astwonòm pwofesyonèl, prezidan e kofondatè de la Société Haïtienne d'Astronomie. Mwen se osi yon prezantasyon, yon reprezantasyon, reprezantan de la Société Haïtienne d'Astronomie pour la sensibilisation en Haïti. Nimewo telefòn mwen se 38 40 77 75. 38 40 77 75. Nou ka jwenn nou sou WhatsApp, sou Facebook, sou YouTube, tout kote ke emisyon sa a pibliye, Astwonomi Lakay Vodcasting, poze m kesyon jan nou vle, nou ka telefone m dirèkteman jan nou vle. Mwen disponib pou nou. Mwen se yon astwonòm, mwen lakay mwen, m ap tann nou. Merci beaucoup et à bientôt. Pran plezi fè kè l brize. Kòmsi pou ou l pa t gon kenn valè. Nan je l te ran dlo ap glise. Lè l ap soufri ou fè kòmsi ou pa wè. Ou tou pa nwi si l ta kite w. Paske pou ou l te mèt disparèt. Fanm sa te vle w pou lavi. Li fè w konfyans ou trayi l. Ou tou vle fanm sa sèlman pou w ka trip avè l. Pandan l te pran w pou mari. Si w pa renmen l ou mèt pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Piti pot la fè m ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. M ap chèche yon bon ti grenn gen lontan sa. Si l pa bon nan je w kite li konsa. Pote l ban mwen. Piti pote l ban mwen. Paske l pa janm pale ou pran l pou egare. L ap ede w monte men w pa janm vire gade l. Li fè tout sa w mande l men w pa t janm te vle gade l. Just mete l klè si w pa vle l tou pa vle l. W ap pran pòz tòg ou, oh, tòg pa konn damou. E m konnen w pral di nan kisa sa regade m. Men m ap pete boutèy le jou n ta separe. Li te vle w pou lavi. Li fè w konfyans ou trayi l. Ou tou vle fanm sa sèlman pou w ka trip avè l. Pandan l te pran w pou mari. Si w pa renmen l ou mèt pote l ban mwen.